Medam e mesye, n ap di nou bonswa, byenveni a nouvèl edisyon sou TNH, kote nou menm nou pote nouvèl lan tout rakwen peyi Dayiti. N ap fè n konnen ke polis nasyonal la ansanm avèk Simon yo t ap chèche ti granmoun sa, ti granmoun sa ke nou wè la. Ti granmoun nan te mòde Pè Nikola otan l t ap bay losti jou vandredi sen. Polis nasyonal ansanm avèk Simon yo ap chèche ti granmoun sa pou yo arete l pou jansiv di. Sou lòt kesyon ekonomi nan peyi Dayiti, n ap fè nou konnen ke pri ti mamit diri Madan Gougous la te monte a 75 goud. Pwa tchous la menm se pa pale. Lòt vandredi pase, pri gazolin nan menm te monte a 50 dola US. Mè Pòtoprens lan ki se Franck Romain te deklare ke li monte, li monte nèt. Pa gen afè desann pou pri gazolin nan peyi Dayiti. Pè Nikola te deklare ke moun k ap vin legliz, lan legliz Sakrekè pou yo sispann vini avèk telefòn selilè k ap sonnen kliting kliting. Mete l sou vibrasyon, mete li lan devan w. Pèp lan Pòtoprens ansanm avèk Kap Ayisyen te leve kanpe. Yo òganize yon katafal manifestasyon poutèt desizyon paleman 52 53 te pran vandredi pase. Vandredi pase, 52 53 te deklare ke pri koko lan Pòtoprens ansanm avèk Kap Ayisyen ap desann a 5 dola. Depite lan Pòtoprens ansanm avèk Kap Ayisyen te deklare si pri koko desann a 5 dola, yo pral oblije monte pri kapòt la a 10 dola 50 pou yo ka sòti kif kif, pou yo ka sòti ahaf ahaf poutèt sitiyasyon ekonomi peyi Dayiti. Pèp lan Pòtoprens ansanm avèk Kap Ayisyen te leve kanpe. Yo mande pou pri kamyonèt la monte apati de lajè bounda w. Si bounda w tou piti, ou ta sipoze peye 50 kòb sèlman. Si bounda w men lajè, ou mèt peye 3 dola 50. Pri pat dantifris, pat dantifris kokonon ka foubi dan w lan pa ta sipoze monte tout lajan sa a. Li ou ta sipoze peye 3 dola 50 si mezi dyòl ou, apati de mezi dyòl ou, ou ka sipoze peye on bokit lajan pou pat dantifris. Sou lòt ribrik ke n ap tande, pri kotèks la pa ta sipoze monte. Pri kotèks ta sipoze monte apati de lajè bòbòt ou.